pa wè moun ki pou vin pran fòmasyon. Dieu de père, Dieu d'amour, Dieu de miséricorde, Alpha et Omega, mwen remèsye w d'une façon spéciale pou sa ou ye e sa ou fè. E mwen envite w nan moman sa pou vin pran kontwòl nou, pou ede nou, Seigneur Dieu, fasilite konpreyansyon nou pandan nou pral konkli e ekspoze, Seigneur, seyans de fòmasyon sa. Fè ke gras ou akonpaye nou, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Wi, fè nou reyisi nan tout sa n ap fè. Au nom du Père, au nom du Fils, au nom du Saint-Esprit. Amen. Nou mèt chita. N ape wè tout 4 paj yo. M ap fè ekspoze an. Si ou menm ou gen kesyon, konbyen nan nou la ki gen plim? Moun ki gen plim, ki gen fèy, make kesyon yo. Tout kesyon ou genyen, depi kesyon an parèt, make l. Chak fwa kesyon an parèt, make l. M ap tou fè ekspoze a epi pou nou ouvri deba a. Si m fè l jan m te fè l semèn dènyè la, sè Sofia, nou p ap ka konkli, nou p ap ka sène objektif lan. N ape fè ekspoze yo, m ap gen, m gen plim pou vann. E n ape fè ekspoze yo, epi Donk, m ap fè ekspoze a epi make kesyon yo. Pa regrèt make kesyon yo. M ap kòmanse konsa. E tèks biblik yo tou make yo. Epi aprè, n ap li tèks biblik yo. N ap make tèks biblik yo aprè. Ok. Mentnan, n ap pale de kòman dirije un service d'adoration et de louange. M ap repran premye paj la, sè Sonia, frè Edmond, sè frè Jean Robert e frè Nolens. E ki reprezante timoun yo. Donk, pou nou kapab, enben, rive nan paj ki dèyè yo. Pi fò sa k nan tout 4 paj la la, nou gentan di yo deja. Paske pandan m te nan premye paj la, m te nan premyè paj la pou m te rive nan dezyèm nan, nan kòmansman dezyèm nan, m te gentan pran pi fò ki gen paske fèy la te prèske nan tèt mwen. Pa kont, m ap fè yon rekapitilasyon epi pou n kapab konnen pwen esansyèl yo. Kòman dirije yon sèvis? Pou nou konn kòman pou nou dirije yon sèvis oubyen byen dirije yon sèvis d'adoration et de louange, il suffit de konnen kisa ki dirije. Kisa dirije ye? Sa se la grande question nou poze. Dirije se kisa? Dirije se prévoir. Prévoir se kisa? Kisa? Prévoir kisa? Prévoir les bonnes planifications. Prévoir les bonnes planifications. Donk, pou w prévoir les bonnes planifications, tankou sa ekri kòm egzanp nan Lik 14 vèsè 28, Jezi di pa gen pèsonn nan nou ki vle konstwi yon kay ki pa chita dabò pou nou kalkile depans yo, pou nou wè èske n ap ka ou non, ou ankò èske n ap reyisi. Nou te di sa yo deja, si gen kesyon ladann make yo. Ebyen pou w prevwa les bonnes planifications ou bezwen 3 vèb. Ou bezwen premyèman planifye, ou bezwen egzekite epi kontwole. Nan sans sa a, piske w bezwen planifye, egzekite, kontwole, ou pa ka planifye pou kont ou, ou pa ka egzekite pou kont ou, ou pa ka kontwole pou kont ou. Ebyen, sa fè genyen 2 moun ki prensipalman dirije sèvis d'adoration et de louange la. Se ki 2 moun sa yo? Se dirijan sèvis la li menm, swa yon fi oubyen yon gason, epi le Sentespri. Le Sentespri. Ok, se 2 moun sa yo, mete sa nan tèt nou. 2 moun ki prensipalman an deyò de chœur d'adoration. Se 2 moun, dirijan ki nan mikwo 1 an, ki prepare sèvis lan, e answit le Sentespri li menm ki est infaillible. Le Sentespri ki est infaillible, li vini, li konble vid dirijan an, li ede l nan preparasyon an pou l kapab reyisi preparasyon, ebyen, ke l ap fè an. Amen. Nan sans sa a, piske Sentespri a li akonpaye moun nan, Sentespri a, li pa, moun nan pa ka fè travay Sentespri an te dwe fè a, konsa tou Sentespri a li menm pa vin fè travay moun nan te dwe fè a. Sètadi, an depi de tou, menm si w ranpli ak Sentespri, si w pa t prepare sèvis ou an, sa pa ka fè sèvis lan byen pase jan l te dwe pase a. Fòk gen preparasyon. Et il faut que la personne choisie pour diriger un service d'adoration et de louange accepte que le Saint-Esprit la transcende. Mwen te fè rapèl sa pou nou. Anndan dirije yon sèvis d'adoration et de louange, nou bezwen de gran mo ki se transande epi antouzyasm. Piske genyen de dirijan prensipal nan sèvis d'adoration et de louange la ki se le Saint-Esprit et le dirigeant ou la dirigeante, enben nou genyen de gran mo tou, la transcendance. ke Sentespri a fè oubyen bay, epi lantouzyasm ke dirijan an li menm li degaje. Dirijan an degaje lantouzyasm, ki se yon chalè, yon ardè, yon kouran ke dirijan an voye bay asanble a oubyen bay oditwa lan pandan l ap pran chan yo, pandan l ap dirije an, epi transandans li menm se pouvwa Sentespri a ki kouvri, ranpli, sele dirijan an pou gide travay lan vers la réussite. Pou sa, dirijan sèvis lan, li genyen, enben, sèten wòl pou l ranpli. Men wòl dirijan sèvis la. Parvenir à une adoration harmonieuse. Yon adorasyon harmonieuse, nan mo harmonieuse la nou gen nan harmonie, li genyen rapò avèk chan yo, mizik lan, pou, ebyen, kòman m ta di, enben, planifikasyon ki genyen oubyen bi komen oubyen pwen komen, mo a m pa jwenn li, pwen komen oubyen pwen konvèjan ki genyen ant vwa dirijan, chan ki chwazi yo, mizik lan k ap jwe, tenb vwa moun nan, tout sa fè pati de harmonie. Ou kapab fè sèvis lan men li pa harmonieuse, kote ke yon moun yon bò, lòt la yon lòt bò, etsetera, mizisyen an yon bò, dirijan an yon bò, lè dirijan an ap chante, li antre nan yon chan, pandan l nan chan sa, pandan l ap mobilize asanble a, lè l tounen l pèdi, li pa sonje kote pou l tounen, paske vwa l pa t bon oubyen li pa t twò konnen chan an, sa pèmèt ke pa gen amoni. Dezyèm wòl, trouver Dieu personnellement epi ede lòt moun yo jwenn Bondye tou. Dirijan an, li menm, li dwe jwenn Bondye an premye, epi pou l kapab ede oditwa la jwenn Bondye. Nou te li sa deja. Twazyèm wòl, li dwe domine oditwa ke li devan l lan. Oditwa li gen devan l lan, li dwe domine l. Kòman w domine l? Se pa lè w fè bri nan tèt li. Ou domine oditwa la, se lè w kapte atansyon l. Ou kapte atansyon l, moun nan santi gen yon kouran k ap degaje la, gen kèlke pwen enpòtan k ap degaje la, gen yon aktivite la ki sezi lespri l, li santi fò l fokis pou l kapab li menm patisipe nan tout sa ki ap di yo. Lòt wòl, se canaliser l'auditoire et le présenter en offrande devant Dieu oubyen à Dieu. Lè w ap kanalize oditwa, se sa k fè yo rele w dirijan. Ebyen, pou mo kanalize a, nou ka rele w gid. Ou devan, epi oditwa ki bò l ye? Li dèyè w, l ap swiv ou. Si oditwa a dèyè w, ou menm ou devan, si w pèdi, sa oditwa a fè? Li pèdi tou. Si w fè fot, oditwa a fè fot. Si w echwe, oditwa a echwe. Si w reyisi, ebyen oditwa la, li reyisi tou. Donk, se sa k fè, dirijan de sèvis lan, li dwe li menm an premye beni, epi pou l beni oditwa la. Make kesyon yo si genyen kesyon. Mentenan, nan sans sa a, pou w ranpli wòl sa yo, tande byen, pou w ranpli, pou w degaje antouzyasm lan, pou w transande pa Sentespri a, ou bezwen jwe wòl sa yo. Pou w jwe wòl sa yo, ou bezwen kalite sa yo. Ki kalite yo ye? Ou bezwen entèg. Nan mo entèg la, nou jwenn seryezite, nou jwenn onètete, nou jwenn fidelite ladan l. Nan mo entèg la, nou jwenn yon pakèt lòt mo ki sanble avèk li, ki parèy avèk li. Entegrite, lè ou entèg, ou san repwòch. Oke? Ann di an rezime, an kreyòl, san repwòch. Dirijan an, lòt kalite ke l dwe genyen, li dwe gen yon vizyon espirityèl de louwanj e adorasyon. Yon vizyon espirityèl de louwanj e adorasyon. Sa l ap fè a, li pa dwe fè l chanèlman. Li pa dwe fè l chanèlman, li dwe fokis nan sa l ap fè a, prepare sa l ap fè a. Se youn nan kalite ke l dwe genyen, yon vizyon espirityèl. Lè w gen yon vizyon espirityèl, gen posiblite pou w kominike avèk Sentespri an, car Dieu est esprit, Jean 4, verset 24, il faut que celui qui l'adore, l'adore en, ceux qui l'adorent, l'adorent en esprit et en vérité. Make kesyon yo. Lòt kalite ke dirijan an dwe genyen, se sansib à la voix de Dieu, de sòt ke Dye li kominike w ki chan pou chante. Ou pa pral chwazi chan yo paske m renmen melodi sa a. Ou pa pral chwazi chan yo paske se li ou konnen. Non. Se sa fè dirijan an, pi devan yo pral di dirijan an, men sa l dwe ye, men kòman l dwe ye parapò avèk chan desperans li. Nou pral li l pi devan, nou p ap antisipe pou n pa di twòp bagay. Lòt kalite dirijan an dwe genyen se genyen yon espri detik ki gen pou l wè avèk kisa? Espri detik lan gen pou l wè avèk kisa, sè Sonia? La morale, la discipline, etc. Li gen pou l wè avèk sa, nou te eksplike sa la fwa dènyè. Li dwe tou e degaje antouzyas. Li dwe yon moun ki antouzyas. Mwen te esplike mo antouzyas la, ki te di se dégagement d'ardeur ke nou jwenn nan Sòm 27 vèsè 4. Je désire une chose ardemment. Konbyen nou la konn li Sòm 27? E lè di, Letènèl ma limyè e mon sali. Lè kounye a gen moun ki di adman. Se pa adman, se ardemment. E se yon advèb, advèb sa yo se advèb patikilye yo, se ardemment. Li ekri avèk de e, men se ardemment. Li pwononse menm jan avèk solanèlman. Menm lè moun ap di solenèl, se pa solenèl, se solanèl. Se eksepsyon sa yo ye, oke? Se ardemment nan Sòm 27 vèsè 4. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Si w pa vle di ardemment, se advèb la, w ka di que je désire avec ardeur. Paske mo ardemment se yon advèb ki soti nan non ardeur, oke? Ki se chalè ke w ap degaje, ki se yon gete, ki se sinonim avèk gete. Lè w ap deplwaye lagete, men fò l fèt an tout amoni. Menm si w ap deplwaye gete a, ou pa gen dwa yon bò, ou gen dwa yon bò, pou mizisyen an li menm, li yon bò. Lè w ap fè ale vini yo, fò w fè yo egzakteman nan chan w ap chante a. Se sa k fè pi devan, yo pral di nou, yo pral di nou ke dirijan an, li dwe byen konnen chan l ap chante. Ou pa gen padonab, lè ou make chan, w ap pèdi ladan l. Ou pa gen padonab pou sa. Sa se siy ke ou pa t prepare sèvis lan. Ou p ap bezwen di m, a, m te chante l, se pandan m pran, anben kounye a ou pran nan obstak. Epi devan nou pral wè obstak ki anpeche w reyisi sèvis dadorasyon w lan. Lòt kalite ankò se ponktyalite, être ponctuel au rendez-vous. Ponctuel au rendez-vous, gade kilè frè Abner vini nan legliz. Kounye a ou pa ponktyèl, hein? Non, ou pa alè. Frè Jean Robert pa ponktyèl. Ou pa alè, frè Jean Robert pa ponktyèl. Poukisa l pa la chak jou? Nou sonje kòman m te eksplike sa? Ponktyèl la se lè ou la chak jou, men alè a se lè w alè. Ou rive a lè egzak. Ok, yo di w 4 è, 4 è. Oh, e nan kontèks sa. Sa fè lè ou pa ponktyèl, yon dirijan dwe ponktyèl, sa di dwe toujou la. Nan tout randevou. E dirijan ou ye. E ou k devan. Ou pa bezwen konn dirijan kisa. Tout ministè k fè pati legliz la, depi se dirijan ou ye, ou dwe la. E an premye, paske w se modèl. Bien diriger pas seulement revient à diriger un service d'adoration et de louange. Bien diriger revient à diriger une école, dirije yon empresa, dirije yon magazen, dirije yon boutik, dirije yon fwaye, dirije yon machin, dirije yon timoun, dirije yon ekip. Byen dirije, li revyen a tout bagay sa yo, se pa sèlman pou sèvis dadorasyon e de louwanj sèlman. Pou dirije, dirije se prevwa, prevwa les bonnes planifications. On moun pral marye pa egzanp, èske se pa devwa l pou te la? Hein? On moun ki ap viv nan konkibinaj ki vle marye a, pastè m ap vin anpeche m pa ka. Enfòmasyon l ye, ou dwe la donk byen pou aprann byen dirije, si byen dirije se prevwa, prevwa se planifye, egzekite, kontwole, donk fò w aprann byen dirije e prevwa. Mentnan, nou genyen nan peti je ki se être discipliné en gérant bien le temps qui lui est imparti. Sa nou sonje ki valè tan nou te fè sou li dimanch dènye. Tan ke yo ba ou a se egzakteman sa. Tankou maten an, kòm bwa te mete nan aplikasyon li te la dimanch lan, tan nou te ba li an, li fò nou di oke, men kòman ou ta dwe remèt. Epi, li vini, li remèt avan lè a. Li redui anons lan, paske frè Julio te dwe ba li a mwen ka, li ba li a mwen 10, enben li li fè 5, li te dwe ban mwen a 8 è, li bay a mwen 5. Sa vle di, li fè 5 minit an mwens. Mieux vaut ou fè tan an mwens ke ou fè l an plis, lè w ap byen jere tan ke yo ba ou pou kapab travay la. Frè Jean Robert, byen ke li pa t la nan liy sa a dimanch dènye, men kòm li te gen ase de tan dimanch jodi a, li bay tou 5 minit avan lè. Donk li te rive, ebyen, reyisi nan tès sa. Si te gen yon tès k ap fèt, malgre li pa t la, li t ap pase. Sa sa vle di? Gen bagay ke m pral di la ou te konn deja. Se vle pou vle mete nan aplikasyon. Gen bagay ke m ap di la, se pa pandan m di l la w vin konnen l. Se neglijans ki fè w pa mete l an aplikasyon. Ok mentenan e ou dwe disipline jere lè a byen pa gen kesyon se lè sa yo ban mwen m te di sa lè yo ba ou a ou gen yon nonb de tan devan w se fè l se 15 minit ou te genyen yo ba ou a mwen 15 wap fè 15 yo ba ou a mwen 10 wap fè 15 yo ba ou a mwen 5 wap fè 15 poukisa paske te gen 15 minit men. si yo di m ap tèmine a edmi, pa egzanp, yo di m pou m remèt a edmi, yo ban m a 20, m ap remèt a kilè? A edmi. Yo ban m a 25, m ap remèt a kilè? A edmi. E moun nan pa ka oze ban m a edmi pou l di m fini a edmi, pa vre? Donk kounye a la, ou te di m remèt a edmi, ou ban m a 25, mwen dwe remèt a edmi. Lè sa a, è a pa sot nan mwen menm konsa. Si m dwe remèt a edmi, ebyen mwen dwe yon moun ki konn byen dirije. Sa a, yon dirijan pa ka fè l. Yon moun ki sèlman dirije pa ka fè l. Yon mesaj ke te prepare nan inèdtan pou m bay 35 minit. Yon mesaj ke te prepare nan 25 minit pou m bay 35 minit. Si ou pa t aprann byen dirije, ou p ap ka fè l. Ou pa t fè l konsa. E w ap wè yon mirak li ye pou ou, w ap wè se yon bagay enposib li ye pou ou, paske ou pa t prepare pou sa. E si w konnen ou aprann byen dirije, depi nan prepare mesaj lan, gen pwen esansyèl ou di bon, si m gen mesaj sa m prepare l, l ap genyen tout pwen sa yo si m gen inèdtan, l ap genyen sa yo si m genyen 40 minit, l ap gen sa yo si m genyen 30, l ap gen sa si m gen 20, l ap gen sa si m gen 10. Epi w ap diminye, diminye. Epi lè w ap diminye a, kòm se sa w konn fè kòm teknik? Ofireyamezi w ap diminye, w ap retire sa ki mwen esansyèl. W ap kenbe sa ki pli esansyèl. Pa egzanp, yon mesaj maten an ki preche nan Matye 16, vèsè 24, Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Mwen pral preche mesaj sa kote legliz yo, prensip yo gentan mete an lòd. M te prepare mesaj sa, m te ka preche l, paske lè alarigè yon mesaj, se ta, alò, andeyò de evanjelis yo k ap fè 3 zèdtan, se 45 minit, dimanch maten. Se lè Padan oubyen lè kòman mo a ale nan kreyòl bòdè a yo, se pòtigè a ki rete, kòman m ta di lè, hein? Non, e tankou lè mo padan w lan wi, tankou lè, non, ah, ah. Lè, kòman m ta di, lè limit, oubyen lè limit, lè maksimòm, oubyen lè òdinè, wi, yon mesaj òdinè, yon mesaj òdinè, se ta 45 minit lè dimanch maten. Men li ka pran 5 minit anplis, li ka pran anpil minit an mwens, depandaman de predikatè la. Oke? Mentenan, m ap preche mesaj sa a nan Matye 16, vèsè 24, epi m gade m wè yo te dwe ban mwen depi a 8 è pou mwen, depi a 9 è pou m fini a 9 è edmi, epi yo ban mwen a 9 è 20. Mesaj mwen an pral preche nan sijè a sèlman. M p ap bezwen ni pwen, ni devlòpman. L ap preche nan sijè a, avèk kèk referans. M bay sijè a, m bay referans yo, mesaj la fini. Tankou sa m t ap fè, sa m te fè maten an la, pandan frè Enoch ap preche, kounye a la, mwen menm m ap swiv mesaj lan. Epi, gen yon mo ke l di, imedyatman l di mo a, mo a tou sezi m. M wè men rezime mesaj la. Li rezime sa fè, m poko rele l pou m felisite li pou sa. E paske lè moun nan fè yon erè, ou fè koreksyon, lè l fè yon bagay ou santi ki bay, fò w felisite l tou nan sans sa. Li konsa tou. Donk, lòm renmen kritike moun, men yo pa renmen felisite moun. Lòm nan gen prensip sa. Kisa l ye? Tout mesaj la li rezime an fraz sa a ke nou te ekri. Si ou pa ka oubyen ou pa vle renonse ak tèt ou, ou renonse ak Jezi. Pa gen asòti de la. Se youn ou lòt. Gen lòt mesaj ou ka jwenn nan sa. Ou pa ka sèvi Mòmon avèk, ou pa ka sèvi Dye e Mamon. Ou pa ka sèvi de mèt alafwa. Li gen mesaj sa anndan l. Renonse ak tèt ou vle di renonse yon pakèt bagay nan lavi. Pou Bondye, men sa mèt tout bagay. Sòm 24, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, le monde et ceux qui l'habitent. Sa m abandone yo anndan anba syèl Bondye a e mwen pou Bondye, l ap ban mwen yo. Sa Sòm 23 di, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai. Poukisa w pa vle? E sa fè, li te di ke si ou pa ka renonse ak tèt ou, w ap renonse ak Jezi. Mwen, m pa mete pa ka e w ap la, m mete si w pa vle. Paske kapasite a pa depann de ou. Jan yo fè toujou di sa, kapasite a depann de Sentespri an. Ou bezwen fè preparasyon an. Ok? Donk kounye la, lè ke ou. Ou pa vle kounye a. Tout posibilite yo ofri w, ou pa pran l, paske ou pa vle. Ou pa vle, ou mete lòt pwogramasyon nan plas lan, se vle ou pa vle, se pa ka ou pa ka paske Jezi di, venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, anben moun ki chaje a, ou vin ou remèt fado bay Jezi, Jezi ap fè w kapab, ou menm se vle ou vle pote yo bay. M vin lakay ou, m pote yon sèvis ba ou, m pote yon priyè pou ou, m pote yon ti bak, yon ti mayi pou ou, yon ti diri pou ou. M vin kow, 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 m frape pòt la, frè Jan, frè Jan, pa gen moun ouvri. Oubyen, kiyès sa? Frè Penò. E moun pa janm vin ouvri. Vle ou pa vle. Ok, mentnan ou bezwen, enben, byen dirije pou kapab jere tan ke yo ba ou a. Être capable de parler sans difficulté avec auditoire. Men difikilte ki konn genyen nan lè w ap pale avèk oditwa la. E gen moun ki timid, sè Sonia te soulve ebyen pwen sa. Lè ke moun nan li menm l ap dirije, tankou li pa gen pwoblèm pou l dirije yon sèvis ki gen 10 moun. Men pou mete l devan 50 moun, kè l ale. Li pa gen pwoblèm pou l dirije 100 moun. Pou mete l devan 1000 moun, bon, la a, lespri l disparèt nèt, kounye a w la tap, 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 non. Nou te di teknik lan se menm atitid ke w te genyen devan 100 moun nan, se menm atitid lan pou w gade devan 10 000 moun nan, a leksepsyon tenb vwa a ki li menm pral ogmante. Yon moun, yon dirijan k ap byen dirije yon sèvis, li konnen lè l nan ti lokal konsa, ki volim pou l bay vwa l. Li konnen lè l san mikwo, ki volim pou l bay vwa l. Li konnen lè l nan mikwo, ki volim pou l bay vwa l nan oditwa la ki se espas lan, ikonpri moun ki anndan l lan. Lè l devan 10 moun, li konn ki wotè pou l pale. Lè l devan 50 moun, li konn ki wotè pou l pale pou sa rive tankou Brezilyen genyen pwoblèm sa a anpil Brezilyen. Yo gen yon pil moun devan yo y ap pale, men moun nan ban devan pa ka tande sa y ap di a. Timidite. Pi fò ladan yo timid. Bon, mwen m pa konn kòman Ayisyen timid. Nasyon sa a, kòm m poko kontre a anpil, anpil, anpil nasyon, men m poko wè nasyon timid menm jan avèk nou. Sa fè, timidite sa a fè, sètèn fwa yo kriye pa fòs, w a panse se ranpli yo ranpli. Piske ranpli Sentespri se yon mak, kriye se yon mak ranpli Sentespri, men anpil fwa w wè yo kriye se timid yo timid ki fè yo kriye a, se pa yon pèt Sentespri ki ba yo, tèlman yo timid. Sa vle di nou menm nou gen efò nou ka fè toujou. Ann nou vire lòt paj. N ap avanse. N ap avanse. Dirijan li dwe apt à entonner un chant sans déranger musicien. Bon, nou wè kounye la, si pou dirijan an li dwe kapab, apt, aptitude, se nan kondisyon, se pas, se lè, nan aptitude, se lè ou nan kondisyon, ou bon pou fè sa, ou bon pou fè sa. Ou bon pou fè sa, ou nan eta pou fè tèl bagay. Ok? Ou à la hauteur de. Aptitude, se être à la hauteur de. Ok? Ou arive à la hauteur pou l pale san l pa deranje, pou l antone yon chan san l pa deranje mizisyen yo, plis ki sa? Zòrèy a sonde. Kounye a men dirijan, men yon dirijan li menm ki panse l ap byen dirije, epi li lage chan sou kòd la sone. Men l panse l ap byen dirije, li lage chan sou kòd mizisyen an. Ok? M te di nou sa deja, lè dirijan ap dirije, mizisyen an li akonpaye l, men se pa mizisyen an k ap dirije. M pa ka pran yon chan pou mizisyen an pran chan pa l. M pa ka te sou yon liy pandan m ap kominike avèk asanble an, epi mete asanble a nan konsekrasyon, epi m ap kominike avèk asanble a, m ap mobilize l, epi mizisyen an gentan foure yon chan lontan, epi lè m vini, chan m foure a m tou pran l. M te prepare sèvis mwen avè l. Li te ede m prepare chan yo. Li te gen pwogram mwen nan men l. Si l gen pwogram mwen nan men l, m konnen lè m sot nan konsekrasyon se sa m ap antre, kounye a nan chan m te prepare ba li a, l ap antre ladan l. Men, pe enpòt chan mizisyen an te fredone, mizisyen an pa ka ap enpwovize ba ou ki te prepare sèvis ou an. Chan ou te bezwen an, se chante l egzakteman. Ou dwe gen posiblite sa a. Pandan n ap chante, si dirijan an, ou santi antre sòti yo pa twò bon pou w nan chan an, tankou lè w ap chante epi. pou w ale, w al pale avèk asanble a pou tounen nan chan, ou panse w ap pèdi, piga w sòti w al pale ak asanble a. Rete nan chan, rete nan chan desperans lan. Si w konnen lè w ap tounen, ou pa ko genyen aptitid pou sa, paske pa gen moun ki fèt konnen. Pa vre? Ou poko gen abilite pou sa, donk rete fokis nan chan desperans lan pou w ap gade l liy pa liy. Il sifi ke ou gen ardè, ou genyen chalè, w ap dirije w anba pouvwa Sentespri an. Sa pa vle di ke fòk tout dirijan te ka kite chan desperans lan pou l ap pale avèk asanble a. Tout dwèt yo pa menm longè. Ok? Men si w santi w vle fè l, fò w kapab pou fè l. Dekwa, lè w kite chan an pou w al chante, ou konnen si w te kite chan an nan premye kouplè a, se dezyèm kouplè a w pran, fò w tou pati ak premye liy dezyèm kouplè a nan tèt ou. A wi, wi. Fò w tou pati, pandan w pati pou al pale asanble a, fò w tou pati ak premye liy dezyèm kouplè a nan tèt ou, pou w konnen, avan w rive nan chan desperans lan, w ap gentan pran premye liy nan. Letan pou w fin chante premye liy nan, w ap gentan tonbe sou li. Se sa fè yo di fòk dirijan an li menm li aprann anpil chan pa kè. Kounye a ki responsabilite dirijan sèvis adorasyon an? Responsabilite dirijan sèvis la. Dirijan an li dwe rasyonèl nan chwa chan oubyen kantik ke l ap chwazi ki pou beni asanble an. Dirijan an, li dwe evite pou fè twòp diskou, preche, tankou moun ki pral bay yon mesaj, pandan gen yon predikatè ki la pou sa, pou preche. Dirijan an, li dwe chante chan ki gen rapò avèk sèvis l ap dirije a, tèm sèvis l ap dirije a. Ki tip de sèvis w ap dirije? Sèvis dimanch maten, sèvis samdi maten, vèy de nwi, jèn konsekrasyon? Ki sèvis, nan ki sèvis w ap entwodui la? Anivèsè? Ki sèvis w ap entwodui la? Maryaj? Ou dwe konn ki chan pou chante. Ou pa ka chante menm chan an nan tout seremoni yo. Dirijan k ap byen dirije a li dwe aprann sa, li dwe konnen l. E kounye a, pou w konnen sa yo, fòk ou konnen chan desperans lan tou. Anba pouvwa Sentespri fò w konnen endèks chan desperans lan, men ki jan yo reparti chan yo. Epi, pa bliye nan endèks la, yo sèlman reparti yo chan fransè yo, e anpil chan fransè yo, yo kòresponn avèk chan kreyòl. Donk, fò w gentan konnen endèks lan an fransè pou w ka konpare chan fransè yo ak chan kreyòl la lè w ap chwazi chan kreyòl pou sèvis ou an, pou w ka byen chwazi yo. Dirijan an, li dwe, enben, evite pou fè moun wè l. Gen dirijan ou nan mikwo gen dirijan ap fè alto, li fè tenò, li veye tèt, li veye tèt tout sa. Non, yon dirijan sèvis ou nan mikwo e wap chante se soprano ki vwa w. Vwa baz la, se soprano. Chœur d'adoration a degaje l fè tenò, alto, bas, lòt bagay. Men ou menm wap chante dwat. E lè w ap chwazi, lè w ap chante chan yo, fò w veye aske lè oubyen melodi ke ou chwazi pou chante chan an, li pa deranje mo ki nan tèks lan. Poukisa? Paske chak chan nan Chants d'espérance lan, yo ekri ak yon mizik. Yo gen yon melodi. Ou ka toujou mete lòt melodi, men fò ou veye aske melodi ou mete a, li pa deranje oubyen koupe okenn mo nan tèks lan. Dirijan an dwe pè. Pè kisa? Li dwe pè echèk. Dirijan an dwe pè echèk, sètadi li dwe pè pou si l pa ta reyisi sèvis lan. Ki lè w pa reyisi sèvis lan? Se lè kounye a la ou jwenn se ou jwenn pi fò repwòch ke felisitasyon. Lè w fè pi fò erè ke egzak, donk sa se echèk ke l ye, ou pa reyisi sèvis ou an pou mank de preparasyon. Dirijan dwe fè apèl avèk enkonvèti depi yo kite plas pou li pou sa paske pwen sa li tèlman yon ti jan nòb yo konn epi dirijan lidè yo toujou yo menm yo pran pati sa lè mesaj la fini pou yo menm yo chante chan ki apwopriye avèk mesaj epi fè apèl la yo konn pa kite sou kont dirijan ebyen segondè la donk dirijan prensipal la yo konn souvan fè sa nou dwe. Dirijan dwe se yon moun de priyè epi de Bib. Yon dirijan de sèvis d'adorasyon e de louwanj pa gen dwa ap goumen ak Bib li pou l jwenn Sòm 24. On dirijan de sèvis d'adorasyon e de lwanj pa gen dwa. W ap dòmi nan lè? Kanpe non, fò w ti kanpe pou w pa dòmi. Fò w ti kanpe kot Bib ou. Ouvè Bib la pou w fè yon lekti mwen, pou w ka pa dòmi. Donk, yon dirijan de sèvis, ou pa ka, predikatè a pa ka di l pral preche nan Malachi, ou pa ka jwenn ki kote Malachi ye nan Bib lan. Yon dirijan de sèvis, mezanmi, Sòm 46, mezanmi. Sòm 46 ki nan tout bwat. Pou m pa di fatra. Sòm 46 ki nan tout legliz ki fenk kòmanse, pou yon dirijan de sèvis pa konn sòm sa. Dieu est pour nous un refuge et un appui. Menm lè yon lòt moun ap li, li pa ka resite l avè l. Vwa pou l ta ouvè Bib la, l ap li, pou l ap pèdi ladan l. Sòm 46, dirijan de sèvis. Reyèlman li, ou dwe yon pèsòn de Bib e de priyè. Fòk se yon moun de priyè, se yon moun ki renmen priye, epi ki renmen li Labib, ki zanmi avèk Bib. Dirijan sèvis lan, li dwe an plèn konsekrasyon espirityèl aux heures de service. Yon dirijan de sèvis, ou pral dirije, se ou ki pral dirije sèvis lan. Yo prèske rive pou yo ba ou, ou deyò ou nan bwè dlo, ou nan pipi, ou nan pote pitit, ou nan jwe ak ti bebe, ou nan kouri moute, ou nan kouri desann, ou nan telefòn, ou nan chanje adrès, ou nan, non, ou nan tande mesay odyo. Non, kote konsekrasyon aux heures de service. Dirijan de sèvis lan, ou konnen se ou k ap dirije depi w rantre an, epi ou dwe vini avèk lè sifizan pou kapab re, pou kontinye sou jenou w nan konsekrasyon. Se ou ki pral dirije paske ou gen tout asanble a sou kont ou pou beni yo. Pou mennen yo bay Bondye. Ou dwe konsakre w pou sa. Sa vle di, apati kou nou fin fèmen enben fòmasyon sa, kounye a n ap ak kaye nou nan men nou tou lè dimanch, n ap pran nòt de dirijan de sèvis nou yo. Poukisa? W ap wè, e sè Jidit, frè Jan Wobè, sè Sovya, frè Edmon, e kòm etan done ke frè Adlè poko nan dirije, yo pral pa gen twò gwo pwoblèm avèk mwen nan lè m pote koreksyon an paske m avèti yo, yo te la. Men kounye a se sa yo pa t la. Kiyès yo pral kondane? Yo pa t vini oubyen mwen? Sa pa te pral bon. Ki moun yo pral kondane? Lè w egzòte yo. Mwen y ap kondane, monchè. Mwen menm y ap kondane. Mwen k ap mal fè l. Mwen k ap mal fè l. Men, yo p ap konnen m te envite yo nan fòmasyon. Te gen yon dokiman ki disponib. Pou yo te li dokiman an, fè zanmi ak dokiman an, mete l ann aplikasyon. Yo p ap konn sa. Se sa lòm nan gen lakay li ki pa bon. Il doit être en pleine consécration spirituelle aux heures de service. Dayè, e gen legliz ki konn pran sanksyon kont dirijan yo pou sa. M te pran yon egzanp, tankou m te di, e te gen yon sèvis lajenès nan legliz kote m te fè CVG bon, pastè Romain, lè depi w wè e se lajenès k ap vin dirije sèvis la. L konnen lajenès yon ti jan, se yon ti jan poli, ou konprann? Donk li menm li toujou tyen aske l akonpaye lajenès. Li la toujou avèk aux heures de service, le pasteur Romain li toujou prezan aux heures de service, li ka vin louvri legliz lan, fè pase dèlko tout sa, ok. Mentenan, di sèvis la kòmanse a 5 è, li 5 è mwen 2, dirijan an pa t gentan rive, ou p ap dirije ankò. Paske l ap gentan entwodui sèvis la. Mikwo l gentan nan men l, e depi w jwenn li kòmanse, ou p ap dirije ankò. W ap dirije yon lòt dimanch. Men, sèvis li gentan kòmanse a li p ap fini. E lè sa repete, ou pèdi opòtinite pou yo mete w dirijan paske ou pa diy pou yon dirijan. Ou pa pwòp pou yon dirijan. Ou pèdi opòtinite paske erè sa li repete, ou pa deplwaye yon efò pou sa. Le dirigeant doit préparer le service d'adoration et de louange en accord avec le Saint-Esprit, de manière à bénir l'assemblée. Te di sa, le dirigeant doit être lui-même un adorateur et s'habiller du vêtement de louange. Dirijan an pa gen dwa abiye nenpòt kouman pou l vin dirije. Nou tande règ e prensip ki genyen lè w ap ofri yon bagay bay Bondye, fò w ofri l byen. Kounye a la, chwa chan yo. Kijan pou nou fè chwa chan yo lè n ap prepare sèvis la kounye a? Kijan pou nou fè chwa chan yo? Pou nou chwazi chan yo, gen yon kritè. Menm jan pou lidè a li chwazi dirijan an gen kritè, men dirijan pou l chwazi chan yo gen kritè. Men kritè yo. Dirijan sèvis lan, li dwe chèche Bondye pou Bondye kapab ba l dikte, kominike l, konseye l, di l men ki chan pou chwazi, se chan sa a k ap beni asanble a, se chan sa a ki gen moun jodi a, moun k ap vin legliz la yo, men ki chan y ap tann. Gen yon grenn moun k ap nan asanble a jodi a, se chan sa a pou chante. Nan chan sa a, gen yon kouplè ki gen yon grenn mo ladan l, se li ki pral chanje lavi moun sa a. Ou wè wòl dirijan? Ou wè kòman yon dirijan enpòtan anndan yon legliz? Kòman yon dirijan sèvis adorasyon enpòtan anndan yon legliz? Kounye a, men ou menm ki petèt foli w oubyen endisponibilite w oubyen ou pa konsakre ase epi ou pa tande vwa Bondye ki pale avèk ou, oubyen w al chante pou bèl chan, pou bèl melodi, pou chante abitye deja, e sa fè nou di, ou pa ka yon dirijan k ap bay bouyi vide tout chak dimanch, chak fwa yo mete w dirijan e menm seri chan yo, chak fwa yo mete w dirijan e menm seri chan yo. Non, Bondye pa dikte w. Oditwa a vini fatige avè w alò. Se sa fè yo di, dirijan an non sèlman fò l konn anpil chan, e fò l konnen yo kòman? Pa kè. Fò l konn anpil chan pa kè. Yo pa di fò l konn kèk chan pa kè non. Fòk dirijan an konn anpil chan pa kè. E pou konn anpil chan pa kè, ki efò ou bezwen fè? Chante tout tan. Chante tout tan. Se poutèt sa, yon dirijan de sèvis pa ka pa gen chan, pa ka pa gen Bib. Ou dwe chante tout tan. E jounen jodi a, m pa gen pwoblèm ak ou ki pa t ka chante, pa t konn chante paske ou pa t gen egzijans. Men lefètke kounye a ou gen egzijans lan, ou gen konesans lan tou, w ap branche YouTube. Branche YouTube pou aprann chan yo. Ou gen chan an, kounye a branche YouTube pou aprann li. Si w pa gen entènèt, ou ta renmen ou fin analize tèks sa a, epi mande tèl lòt moun. Si w pa konn tèl chan, chante l voye pou mwen nan odyo. Lè yon dirijan sèvis, nenpòt lòt moun legliz la, ou nan sèvis lan, lè dimanch, y ap chante l, pourvi ke chan yo chante a e yon chan ou te konnen deja, ou fèmen chan desperans ou, oubyen ou fèmen bouch ou. Konsa pou fèmen kè w. Mechan. Ki kote w ap aprann chan yo? Si chak ou vini, se chan ou konnen sèlman ou vle pou moun chante, e sa w pa konnen yo, kilè w ap konnen yo? Alo? Pa gen moun nan apèl la? Kilè w ap konnen yo? Si e sa w konnen an sèlman ou te vle pou yo chante? Non. E pou sa w gen chan desperans? A, chan sa yo pa konnen non. E m pa konnen m tande entèl chante tou, make tit la, make nimewo a. Rive m lakay ou m tcheke YouTube. Paske jounen jodi a, l fasil pou w ka tcheke YouTube. Men lè w pa t ka tcheke YouTube, se yon ti tep. Gen moun yo konn vini ak yon ti tep, m te gen yon ti tep mwen menm. M te gen yon ti tep a kasèt. Donk, mwen menm nou wè la jodi a, se pa yon kout loray ki kale m. Se pa yon kout loray ki kale. Avèk ven konbyen ane deksperyans lan nan levanjil, se pa yon kout loray ki kale m jan m ye an. Mwen te tizè anpil nan kesyon bagay aprann. Nan kesyon aprann, kote ki gen fòmasyon, pe enpòt, menm si w bay pifò nan sa w bay la pa bon, m pran lè m al konpare avèk lòt yo di m sa pa t twò bon, kite sa, pran sa, kenbe sa, m aprann. Ou konn li, m aprann nan men w. Ou pa konn li, m aprann nan men w. Se sa k fè de mwen sa m ye jodi a. E jiskaprezan, mwen gen yon endiyasyon. Ki endiyasyon ke m genyen? Mwen pa genyen, mwen pa jwenn ase pou m aprann. Peyi sa a, li mete mwen nan gagann mwen. Men m vle aprann toujou. M vle aprann. Tankou Bib sa m gen nan men m nan, m kite l lakay gwo Bib lan, m ta vle gen yon pwofesè. Pandan m ap li, e gen kèk tèks difisil ladan l, se pa sèl mwen toutan ki pou ap vin eksplike kisa m te genyen an. Lè se kisa w te genyen an w ap bay, ou pa jwenn yon moun k ap ba ou. E ale ki bò ou prale? Kounye a, men si w te gen yon moun k ap mete sou sa ou genyen an, ou t ap gentan vin pi fò. Gen tèks pou m pran nan Bib lan la, nan Bib mwen gen la, m p ap ka preche si m pa jwenn yon moun ki pi fò pase m eksplike m. Paske genyen vèsè difisil. Genyen vèsè difisil. Ok. Gen bagay, kòm si w wè m poko kole nan mitan w lan, se paske au royaume des aveugles, les borgnes. Men pa wè mwen nan tou de je m. Sa di w ap wè, si m ta nan yon legliz ki gen moun ki pi fò, ki depase m nan an matyè detid biblik, m ap chita epi pou anseye m. Paske gen yon prensip. M te di nou sa. Sa m ap fè la, e pa mwen ki te annik konnen l. Se devan yon fòmatè m te chita an 2008, m te pran l. E m konsève l paske m wè l enpòtan, jounen jodi a m ap ba ou li. Ou menm tou, si w ba l enpòtans jan m te ba l enpòtans lan, demen w ap fè sa m ap fè la. Paske w te pran l yon kote. Moun pa konn ap dòmi w leve ak konesans. Li pa bon nan mache non plis. Ou pa ka di an kantite lajan ou gen ou pral nan mache w achte yon konesans, yon kès konesans. Kòman yon kès konesans vann? Donk se konsa se yon kote pou te chita pou ap aprann li. Ok. Mentenan, dirijan an li dwe abiye nòmalman an vètman de lwanj, mwen te di sa, se chwa kantik yo. Dirijan sèvis lan, l ap chante chan ke Bondye ba li e yo di ke li dwe gen anpil efò pou dirijan fè pou l byen chwazi yon kantik oubyen kantik yo. Gen anpil efò pou dirijan fè pou l byen chwazi kantik yo. Ou ka chwazi kantik yo, ou pa byen chwazi yo. Il doit respecter les gammes, sa gen rapò avèk la mizik, dans lesquelles ils sont écrits et il doit surveiller tenb vwa li. Li pa gen dwa braye nan chan lè l ap chante pou ou gentan nan mikwo. Ou gentan nan mikwo vwa w pa bezwen leve leve leve. E sa fè gen de moun yo se nan moun ki nan tab chan konn redwi mikwo a. Lè l wè moun nan ale twò wo, donk li oblije redwi volim mikwo a paske ou deranje oditwa a. Ou gentan nan mikwo ou gentan domine. Vwa pa w gentan depase lòt moun yo, e si w nan mikwo epi vwa w leve byen wo ankò, ou deranje bagay la epi pa gen amoni. Kounye a la, si w ap tande adorasyon sa a, kounye la a, paske plis ou chante wo, ou mande pou mizisyen an li menm li volumine enstriman an, kounye a, pa moun k ap al tande adorasyon sa a p ap tande mo yo ditou. E kisa k pral beni moun yo? Bri an oubyen mo yo? Gen moun bri pa beni l, se tèks w ap chante a ki beni l. Kounye a la moun pou fè son, pou fè bri, kouvri tèks lan, epi adorasyon lan ou pa reyisi. Ok. Mentenan, dirijan an genyen 2 bèl moman ke l dwe pwofite. 2 bèl moman. Yon moman pou kont li lakay li, nan preparasyon an ak Bondye, pandan l ap adore Bondye li menm sèl ak Bondye, pèsonèlman, e dezyèm moman an se sur le champ de bataille. Kisa yo rele chan de batay la? Lè w ap pandan w ap egzekite a. Kounye a la, adore Bondye pèsonèlman ou menm avèk li, li fè pati planifye a. Ou prepare sèvis la depi lakay ou. Oke? Mentenan, sa fè, lè w ap prepare yon sèvis lakay ou, se nan prezans Bondye w ye. Bon, m pa konn si sa konn rive nou, gen de moun ki konn rele m, telefòn mwen ap sone, ki konnen m lakay mwen, yo rele m, telefòn mwen ap sone, m pa pran telefòn nan, m pa ka dekwoche paske m ap lapriyè. M an kontak ak Bondye, menm si frè Jean Robert rele m, m pap dekwoche. E si Bondye chwazi se moman m ap lapriyè a pou l voye yon travay pou mwen, m pèdi travay sa sou kont li. E pandan m ap lapriyè a, m pa dwe kite priyè la pou m al dekwoche telefòn. Dayè gen adoratè, yo fèmen telefòn nan. Pandan y ap adore. Donk, Bondye pa ase mari se pandan w ap priye a. Epi si se pandan w ap priye a li fè apèl la, se l ap sone ankò. Ou mèt pa pran, l ap resone ankò. L ap wè se respè ke ou te gen pou li. Ok? Donk, ou dwe sezi moman pèsonèl la pou w ka reyisi moman lè w nan mitan moun nan. Sanble Jezi lè m sèl, lè m pami moun. Tankou n t ap chante maten. Dirijan sèvis lan, li dwe chwazi chan yo apati de kisa? Apati de tèks yo. Pa egzanp, m pral chante yon chan de priyè. Kòman nou te chwazi 200 an fransè ki di, Toi qui disposes de toutes choses et nous les donnes chaque jour, reçois, ô Père, notre prière de reconnaissance et d'amour. Menm si w pa konnen chan sa a, dirijan, w ap prepare yon sèvis de priyè, donk kounye a ou kwè pati priyè lan, aprann chan sa a, vin chante l la menm nan. Se chan de priyè li ye. Ou pa ka di dirijan w ye. Tout chan ki nan chan de priyè, w apèn de sèlman w konn ladan l. M konn ap fè konparezon sa yo, nou ouvri chan desirans lan pou nou wè ki valè chan nou konnen. E li genyen nan 150 konbyen li genyen yo, nan pati fransè a gen 150, mwen ap wè ki valè m konnen ladan l. Pati fransè a, 150 konbyen li genyen? Non, 160, 180, non, 200 konbyen m ap di, 250 konbyen m t ap di? Non, 300, 300, li genyen, pati fransè a nan chan desirans lan li genyen 300 konbyen? Kounye a la, konbyen fwa ou janm chita pou di nan 335 chan sa yo, konbyen m konn ladan l? Epi pou de tanzantan w ap ogmante. Si chak semèn ou te ogmante yon chan sou sa ou konnen deja, ou wè ki valè travay ou ta fè? Ou janm fè sa? Ou konn fè sa deja? Ou konn tante eseye ogmante yon chan sou sa ou te konn deja? Donk kounye a la, w ap wè, e pa paske ou pa ta konnen pou fè non, men nou pa t chita dyaloge sou sa, ou pa sonje pou te fè sa. Donk li bon pou nou fè sa. Chak semèn, m pa di chak jou, m pa egzajere. Chak semèn, eseye mete yon chan anplis sou sa w te konnen deja. Pandan m vin isit Brezil, gen anpil chan ke m pa t konnen lè m te Ayiti, m aprann yo. Pandan m tou isit Brezil, madanm mwen kite legliz ke l te ye Galèt Chanbò, li transfere Kwadèboukè nan Pastè Otanyèl. Gen chan li vin aprann nan Pastè Otanyèl ke legliz mwen pa t konnen, pandan l Ayiti a m fè l aprann mwen yo isi a la. M ap ogmante! M ap ogmante! Se sa fè, m pa pral vante tèt mwen. Ban m di vwa m fini, m p ap di l nan videyo a. L ap difisil pou n ta fè yon sondaj anndan la pou pa jwenn yon moun plis chan. Pou valè m konnen. Ay mwen konn tèt mwen. Ou prèske yo menm yo ta di sa m di a tou. E mwen yo ta di l ap difisil pou se pa li menm ki konn plis chan. E mwen k konn ki valè m konnen Jidit. Sa k pou di m si w pa konn plis pase m m pa konnen w. E tèt mwen m konnen m konn ki valè m aprann, m pa konn ki valè m te aprann. Donk mwen m di l ap difisil paske m kwè nan tèt mwen m aprann anpil e chak jou m vle aprann. Gen yon jou m pa aprann mwen touye m li leve m frape atè. Mwen nan 100 konbyen nèg di oh Dieu de vérité pou ki te sans. Men yon bagay li difisil tou. Men m wè tèks yo tèlman bèl, gen youn ki di parle Seigneur ton serviteur écoute. Je dis ton serviteur, car enfin je le suis. Je le suis et je veux l'être. Mwen se sèvitè e m vle kontinye sèvitè. Donk tèks sa yo, yon dirijan de sèvis mes chers amis. Lè m wè tèks sa m renmen l, kounye a m tcheke l tou. M tcheke l tou. E gen moun yo rele dèyè y ap fè sou YouTube. E pa tout fwa w tande chan sou YouTube w ap ka aprann li. Donk, lè w tcheke moun sa a chante l wè w pa ka dakò avè l, tcheke l yon lòt jan. Gen lòt moun ka chante menm audio de vérité an. E w ap jwenn lòt moun ki chante l jiskaske ou jwenn li yon fason w adapte w menm pou w aprann li. Il doit s'assurer que la mélodie, m di sa deja, melodi ke l ap chante a pa pral deranje mo. Au milieu de l'assemblée, certaines fois, les chants préparés à la maison demandent d'être modifiés. Gen chan e ke w te prepare lakay ou, lè w rive nan asanble a, li mande pou kisa? Pou pa chante l ankò. Gen 2 rezon pou sa. M ap tou bay rezon. Si w gen lòt rezon ou menm, nan lè nou ouvri deba a, wa lè nou pran lè n ap pran kesyon yo, wa di yo. Youn nan rezon sè ke chan an li dwe mache avèk sikonstans lan, atmosfè asanble a. Ou te prepare chan sa pou dirije, ou wè gen anpil chan ki genyen, ki gen chan dete, gen chan, gen yon pakèt lòt bèl chan ki pale de syèl, ki pale de, enben, e konsekrasyon e pèseverans, ou te prepare, epi lè w rive la, gen kèlke nouvèl ki tonbe, ou santi legliz la atriste nan men w. Ou santi gen move nouvèl ki tonbe, legliz la pran kou. Ki chan w pral chante? Chan rekonfò. Nan moman sa yo la, nan konsekrasyon legliz la ye la, yon rekonfò l bezwen. Fòk dirijan an prè e apt pou l fè travay sa a. E kounye a, si w pa t konnen anpil chan, e piske yo di, kisa k pral fè w konnen chan sa e chan rekonfò? Tèks la. Mo k ladann nan. Ebyen sa vle di w, chan an li chwazi apati de tèks. Fò w li tèks lan pou w wè èske tèks lan li kadre avèk sèvis ou pral dirije a. Lè moun yo chante Beni kòd ki mare, pa vle di e sèl nan maryaj ou ka chante Beni kòd ki mare non. Ou chante l nan sèvis òdinè tou paske mare sa pa sèlman mare yon fanm ak gason, li mare frè ak sè tou. Lè li youn pote pakèt lòt la, e pa de moun ki pral mare yo sèlman non. Mwen avè w tou, nou ka chante antan nou beni kòd ki mare. Lè nou pral chante, nou pral fè konfratènizasyon, ou wè l chwazi di konsa, e à qui les devoirs des frères d'un même amour unis entre eux. Se amou ki inyon nou n ap manje ansanm. Tèks lan kadre avèk sa n ap fè a. Lè se yon sèvis de présentation des enfants, ou wè dirijan di, nul enfant n'est trop petit. Se paske se présentation des enfants l ap fè. Chan an dwe kadre tèks. Se tèks. Lè w tande w ap chante, ou nan konba, ou nan batay, ou nan. ki di 220, bon, sur de la victoire, soldat du Seigneur. Donk, ou konnen sa se chan òdinè, paske levanjil se yon karyè yo devan nou, nou nan batay. Donk, ou dwe chwazi apati de tèks. Dirijan an, li dwe lese l dirije pa le Sentespri pou Sentespri a li menm ka kominike l alenstan chan pou l chante ki pou beni nanm nan moman ou jwenn legliz la pouse a. Ou pa t soti kite legliz la pouse. Ou pa t soti kite legliz la te rejwenn. Dimanch tout kè kè tout moun te kontan. Ok. Men kounye la, ou rive, e pa egzanp semèn dènyè la, te gen yon kouzen papa m, yo, yo, e 400 mawozo antre lakay li, yo touye l, epi yo kidnape 2 pitit li. Touye l, kidnape 2 pitit li, epi se sou 12 jou, 12, le 4, le 12, 8 jou, non, se te anviwon, te anviwon 8 jou, 15 jou, anviwon 15 jou te pase, paske m kwè le 4, le kilè, e avan yè la, jedi, yo jwenn, yo resi negosye pou yo bay timoun yo, yo, paske gen lanmò ki gentan fèt, yo reziyen yo, yo pran 106 mil dola ayisyen nan men yo pou yo bay 2 timoun yo. Aprè yo fin touye papa a. Kounye a w fin bay 106 mil dola, kounye a fò w al degaje w antere papa a ki nan mòg. Kounye a la, men fanmi moun sa yo nan legliz ou vin dirije sèvis sa a. Kijan w pral chante? Kijan w pral chante? E pa kounye a la, pou moun sa yo ki atriste, kijan w pral chante? Ou menm yon dirijan ki prepare. Chan an li, kounye a gen enpwovizasyon. Kounye a pou, lè w pral enpwovize, ou pa pral enpwovize selon ou menm, fòk ou disponib pou Sentespri a pale. Donk, se sa k di, fòk gen yon zòrèy ki sansib a la vwa de Dye, pou Dye kapab dikte w men ki chan pou chante. Gon gwoup moun la, men chan y ap tann nan. Men chan y ap tann nan. Tankou nan yon sikonstans konsa, si n ta di n ap chwazi yon chan nan sèvis dadorasyon nou yo, nou ta ka di n ap pran yon chan nan ki di Jezikri son èv kontinyèl pa egzanp. Jezikri son èv kontinyèl, ki kote nou jwenn li? Jezikri son èv kontinyèl, ki di, Qui me relève dans mes chutes. Epi pi ba w pral di, Et si même dans la souffrance, mon cœur me parle d'espérance, c'est que j'ai mis ma confiance en Jésus-Christ. Moun sa yo ki konprann tèks lan pou l pral rekonfòte m. E si menm nan soufrans sa ke m ye la a, m vin legliz, pou nan kesyon esperansyèl, se paske m met konfyans mwen nan Bondye. Si se pa t konfyans mwen m te met nan Bondye, m pa t ap ka chita la a non, frè e sè yo. Moun sa kounye a l ap rekonfòte. O, Jezi mèsi pou wou voye jan sa a. Ou reyisi. Poukisa? Paske ou gon zòrèy espirityèl e ou prepare pou sa, epi chan w lan tonbe daplon avèk sikonstans sa a ki prezante a la. Ok. Mentnan, nou konprann pifò nan sa m di a la. An nou ale nan liv dirijan, dirije pa Sentespri, pou n kapab jwenn egzakteman bon dikte. Aprè mesaj, dirijan an, si se li k ap chante, penenpòt dirijan an, swa dirijan an prensipal la oubyen dirijan segondè la, li dwe Dirijan an, li dwe obligatwaman, obligatwaman chante yon chan ki apwopriye oubyen ki fè kontinite avèk mesaj lan. Se sa k fè, yon mesaje tou ki fòme, ou ka yon teyolojyen, men nan kad byen dirije yon sèvis ou pa fòme, ou pa gen fòmasyon, ou ka pote mesaj ou anpil nan nan lalpantans. Konsa gen mesaje tou, sou la pwisans di Sentespri, li tou make yon chan ki egzak avèk mesaj la, men li bon pou mesaje la chante chan pa l la avan tout mesaj la. Paske dirijan se sa gen yon moun ki prepare, ou pa ka deranje sèvis la ou pap dirije, se pa ou k ap dirije, e preche yo ba w preche, yo pa ba w chante. Ou wè si n ap analize gen anpil dezòd ki fèt. Bon chante li souvan chante nan mesaj. Men, se pou ni mwen ni ou, nou fè anpil efò pou nou pa chante lè n ap fini mesaj la. Ou pa konn ki chan dirijan te prepare. L ap swiv mesaj ou an. Pandan w ap fin preche, ou kòmanse chante, ou kite mikwo a ba li pou l fin chante chan pou ou. Li te prepare chan an avè w, ou kite l pou l chante l pou ou a. Li pa bon. Men chan make a, èske l pa beni nou? Li gen posiblite pou l beni nou, li pa chante tout sa rele, wi. Men, nan lòd e prensip, li pa gen dwa konsa. Ou fin preche, ke Bondye beni w, remèt mikwo a. pati mesaj ou an, chante l anndan mesaj la. Men imedyatman w fin chante chan, epi chante chan avan w konkli. Ou gen dwa pa chante l nan mitan mesaj la, men avan w konkli, chante kèk kouplè nan chan. Oubyen, si w vle chante tout chan nèt, men fòk se nan tan mesaj ou a. Se pa lè mesaj ou fini, ou te dwe preche 30 minit, ou fin preche 30 minit ou, epi kounye a ou make chan bay dirijan an. E ou ki pou bay fè sa? E 30 minit ou te gen ou fin fè 30 minit ou gen ou. Ok, kounye la, yon dirijan sèvis, yon predikatè tou, lè w fin dirije, lè w fin preche, devwa w se pran jenou w di Bondye mèsi toutswit. Swa pou koreksyon si w te pran echèk oubyen remèsiman si w pa t pran echèk si w reyisi. Di Bondye mèsi, swa w fin preche, swa ou fin dirije, pran jenou pou di Bondye mèsi pou bèl travay sa a li te itilize w pou fè a. Se devwa w. Se obligatwa pou w ebyen chante chan ki apwopriye avèk mesaj la. Ok e genyen rezon ki di pa egzanp kèlke pwen e alò mesaj lan chan ke w chante nan pou fè kontinite mesaj lan li kapab ebyen pwolonje efè pozitif ke mesaj la te dwe fè a, mennen yon nanm vin a larepantans. Gen moun nan ki pa t ko fin sezi mesaj lan, se pandan w chante chan ki eksplike mesaj lan, epi lè sa a, li byen dekouvri sa w te di a epi li aksepte Jezi kòm Sovè e Seyè li. Se sa k fè li bon pou n toujou e toujou fè apèl ak nanm lè mesaj vin preche. Avan nou bay benediksyon, fòk nou fè sa. Menm si nou pa renmen menm moun li fè l, fòk nou fè l, ou bliye fè apèl. Ou bliye fè apèl wi. Fò w di sa. Paske se nou k ap dirije. M ap goumen la wi mwen si pa te fè tout fèy la jodi a men pou valè bagay ki gen ladan l la. Li gentan 4 è ka. Bon, anpil bagay la, nou gentan sou inèdtan la wi. 57 minit. Bon, m fè nan m fè 8 jou sa w wè. 57 minit. N ap avanse, n ap pran rès la pou n ka si nou gen yon rès 30 minit, n a fè deba ladan l. M panse avan li 30 m ap gentan fini. Kounye la, nou genyen yon lòt kesyon ki se, kòman chante? Piske gen chante, gen chante byen, oubyen gen chante, gen byen chante, kounye a, m ap poze w kesyon. Kòman chante? Kòman chante? A. Si yon payen chante vay ke vay, kretyen an, bò kote pa l, li dwe chante anba pouvwa Sentespri a, pandan l ap gen yon kè pou l chame, pou l gen nan kè l yon entansyon pou l fè kisa? Pou l, ann ale, pou l chame, nan gran 3 l ye wi, nan gran 3 l la, nan kòman chante wi. Hein, pou l gen nan kè l yon entansyon pou l chame, ebyen, Dye pa kantik espirityèl. Hein! M pral pran kèk egzanp. Kantik espirityèl. Gen youn ki monte nan tèt mwen la, m sonje gen yon lè m te konn chante l tou. Frè Jean Robert te konn chante l yon lè. E, men mwen m pa chante l ankò epi m pa janm wè frè Jean Robert chante l ankò tou. Nan dirij nan sèvis d'adorasyon de louwanj, sa a pa kantik espirityèl. Kijan li ye? Bon, li bon jan li ye pou li pou mwen. Nan chante nan sèvis d'adorasyon, yo di, Èske li bon pase? Mwen chante lè m te nan vèy de nuit, lè mwen te dirije vèy de nuit, mwen chante jan pou li. Se pa chan espirityèl. Se pa chan espirityèl. Se sa yo gen mèt yo. Sèvis adorasyon e de louwanj pou chame kè Bondye an pa gen dwa gen èzili pou m pase ladan l. Sa w pèdi nan èzili? Kounye a, n ap mennen yon batay, tankou jan n ta fè avan yè, frè Jòvè, nou di aba èzili, paske yon moun ki posede pa lespri èzili. Yon moun ki posede pa lespri èzili, sa di aba